Aprèmidi a nou salye tout fanatik nou yo, e tout kolaboratè, kolaboratris yo k ap vrèman pataje videyo nou yo, k ap like yo, k ap ban nou vrèman love, ti kè yo. Donk ki toujou ap kite yon kòmantè. Donk tout sa yo pou kapab ede nou avanse. E deja nou di chapo ba pou ou e avèk anpil respè e nou anbrase ou trè fò e dans le nom précieux de Jésus. Donk aprèmidi an nou vini e ou konnen deja se konseye w la pou antre lakay ou e nou toujou la pou ankouraje nou, pou pote de konsèy sitou atravè la Bib. E donk se djòb pa nou. E nou menm nou bezwen ke pou ede nou pou fè e vwa nou rive pli lwen ke kote nou pa t panse, moun nou pa t panse te kapab jwenn opòtinite tande nou. E nou panse ke lòske yo tande nou, yo kapab vrèman e fòtifye, yo kapab jwenn fòs, e sila ki dekouraje yo, yo kapab vrèman ankouraje plis. Dabò se djòb pa nou sa, e nou konnen ou menm vrèman ki renmen nou, e ki toujou ap koute nou, ap swiv nou, w ap ede nou vrèman, ebyen fè travay sa. Kòman w ap ede nou fè, se ede nou pataje videyo yo, e like yo, fè plis moun tande yo, e lè sa, ebyen avèk sipò sa, w ap ede nou avanse vè lavan. Aprèmidi a, nou vin vrèman n ap pale enpe de fwaye yo, de fwaye yo, alò nou pa di fanmi, nou di fwaye, donk se de tèm diferan. E lè w wè yon fwaye, ou wè kote de moun ini dabò, sa se yon fwaye, men lè w wè fanmi, ou wè se yon fanmi, donk ki kapab gen 3, 4, ou di mwens depi yon fwaye deja gen yon timoun, li deja, li pa fwaye ankò, li se yon fanmi. Donk lè nou pale de fwaye, nou plis wè de moun ki ini, de moun ki marye, donk ki poko gen timoun, ki poko anfante, donk ou plis kapab ebyen rele l fwaye olye ke w rele l fanmi. E jodi a nou konnen ke gen anpil fwaye k ap soufri, sitou pou fi yo. Nou konnen gen anpil fi ki gen dlo nan zye, gen anpil fi e donk ki gen pwoblèm pou yo dòmi lakay avèk mari yo. E gen anpil fi k ap sibi gwo pèsekisyon anba bouch mari yo, moun ke yo pa ta kwè. E nou konn jwenn de ka konsa. E lòske Bondye ouvri pòt pou moun sa yo, nou konn tande temwanyaj yo. Ebyen, apremidi a, nou vin vrèman pale w enpe de pwoblèm k ap pase andedan fwaye yo lòske ou gen 2 zan, 3 zan maryaj, 4 an maryaj, ou pa ka anfante. Pafwa, mesye yo konn lage tout tèt chaje a sou do medam yo. E pafwa, medam yo tou konn ap fè ti zye wouj yo, oubyen yo konn ap bay medam yo pwoblèm. Paske m sonje yon tan, lè sa m te nan vakabon, m potko konvèti. Epi m gen yon fi ke m te zanmi ansanm avèk li, epi li malad, mwen mennen l lopital. E pandan m mennen l lopital, epi men nou te gen yon bon tan zanmi, sa vle di li pa t madanm anndan kay, men nou te zanmi, konn vin lakay la fè konbyen jou. Epi lè m mennen l lopital la, li wè yon fi ansent k ap pase, fi sa tonbe dechire m avèk kout zong la, an pansan ke mwen pa vle gwòs li, mwen pa vle ansent li, tout kou se pou ba l yon pitit. Men mwen menm, mwen potko gen konesans de koz, ebyen, e de tout sa ke nou pral di w lapremidi a. M panse videyo m yo yon ti pe long, pafwa nou la ba 10 e 12 minit, men w ap sipòte nou kanmenm, menm ofiramezi n ap fè tout sa ap depann de nou menm pou nou kapab ba w videyo pi kout. Donk, brèf, nou prale kote nou vle di. Apremidi a, nou vin prezante kèk karakteristik, donk, ki kapab enpeche fi a ansent, e sa enpòtan pou nou menm mari yo pou n konnen, sa enpòtan pou nou menm fi yo tou pou nou konnen yo. Donk, lòske nou vin gen konesans sa yo, e n ap mwens e gen pwoblèm nan fwaye a, paske gen anpil fi, nou konn tande gen de se de e gason, e bon, nou kapab di moun ki mal endike, paske endikasyon li menm li vini sou plizyè sòt. Ou kapab fini lekòl, ou kapab fè tout etid ou, men ou se yon moun ki pa edike. Donk, paske m konn tande gen gason k ap rele m, k ap joure madanm yo milèt, yo marye, yo di w y ap kite madanm lan paske madanm lan pa ka fè timoun. Men nou vin di w apremidi a, lè pafwa e pa paske medam yo pa vle gen timoun, se pa paske mesye a pa vle, men konn gen de koz ki konn pèmèt ke, ebyen, timoun nan li menm li pa ka fèt. Donk, nou vin di w apremidi a, e gen plizyè koz ki kapab pèmèt ke yon fi pa ka ansent. Premye koz la, premye koz la, e nou menm Ayisyen, nou genyen yon kilti lakay nou ki se kilti satanik la. Ebyen, kilti sa ke nou pwokire lakay nou, pafwa nou konn vrèman, fi la konn gen pwoblèm satanik, sa gen dwa se nan paran l, sa gen dwa se nan fanmi mari la, sa gen dwa se nan, kòman m te kapab di, nan fanmi madanm lan, paske youn nan bagay n ap pral di w, yon moun ki pase la te vle twouble nou. Mwen gen yon moun ke m rekonèt, alò se pa yon moun, paske nou konn tande tèm lan plizyè fwa, gen moun ki toujou di fi sa ki antre nan fanmi mwen an, li p ap ka fè pitit. Gen moun ki toujou di gason sa, li p ap fè pitit nan ras sa. Pou sela, paran yo konn fè vrèman maji, pou nou di w bagay la an gran tèm, paran yo konn fè maji bay satanik pou yo koz ke fi sa li menm pa ka ansent. Donk fi sa, si se pa yon sèvant de Dye ke li ye, ebyen li kapab fè 10 an maryaj anba pèsekisyon sa, donk yo vann vant li lakay bòkò, ebyen vant sa, satan mare l, w ap wè fi sa fè tout tan li pa ka fè pitit. Ou menm ki pa konnen podyab, fi sa te ka gen pwoblèm avèk yon moun, mari a ou menm tou, ou te ka gen yon jèn fanm ke w te ansanm avè l, ou kite, ebyen paran l di bon fi sa w pral gen w p ap janm fè timoun. Donk lè w pa gen konesans sa kounye a ou vin marye avèk yon fi ou marye ak yon gason, ebyen fi sa pa ka ansent nan maryaj la kounye a gen pwoblèm n ap joure. E sitou gen nèg kounye a depi w tande li marye ansanm avèk fi a, fi a pa ka fè timoun, li mande kite sa, l ap maltrete fi a, donk poutèt yon timoun. E tip de gason sa yo nou vin di w, se pa fi lè w te renmen, se pa ou pa t marye ak fi a kòm pou w te obeyi la lwa de Dye, men w te marye avèk fi a poutèt yon timoun, e tout fwaye ki fonde poutèt yon timoun, fwaye sa riske kraze kan pa gen timoun. Donk nou vin di w mesye yo, ebyen sispann renmen maryaj pou timoun, sispann maltrete madanm nou pou timoun, paske lè w marye avèk yon fi, se pa timoun non w marye avè l, men se avèk fi lè w marye, dabò se tèt nou pou n mete ansanm, si Bondye ban nou timoun glwa a Dye, si l pa ban nou tou glwa a Dye, men ou sipoze renmen madanm lan avan ke w renmen ebyen timoun ki pral fèt nan fwaye a pou medam yo kapab jwenn repo. Donk brèf nou deja konnen tèm sa. Dezyèm tèm lan gen anpil fi, donk lè moun nan jèn, lè moun nan jèn medam ayisyèn nou yo, yo renmen fè sa ap rele planin. Planin nan se yon pwodui chimik ke li ye. Pwodui chimik sa li pa enpeche fi ansent, men pwodui chimik sa li enpeche timoun nan devlope nan vant fi la. Donk lòske yon jèn fi ou poko fè timoun, epi ou nan pran planin sa, ebyen plis ke pwodui chimik sa se yon pwodui ki cho, ebyen ki vin ba w pwoblèm nan matris, w ap wè gen fi lè y pran planin nan li fè l gwo, gen fi lè y pran planin nan li fè l mèg e piti, donk gen moun nan li bay anpil san an respè, donk sa vle di lòske se jèn ou yo poko fè timoun, ebyen ou pran planin sa, sa ka vin koz, ebyen pwoblèm pwodui chimik sa andedan w lan, pèmèt ke ou difisil pou ta ansent. Sa se yon dezyèmman. M panse ke planin nan n ap vini avèk yon videyo sou li pou n kapab eksplike w tout efè negatif planin nan. Twazyèm pwoblèm lan, si gason an li menm, li son moun ki mal niri, sa vle di ki mal manje, ki pa bwè bon ji, donk ki pa byen swen dabò nan tèm kreyòl nou an, ebyen si spèm gason sa pa konplè, nèg sa w ka wè l ap kraze fi a, tiye l, maltrete l an pansan se fi a pa k ansent, epoutan se gason an ki gen pwoblèm pou l ansent fi a. Ou ta sezi tande sa. Donk sa son twazyèm koz ki kapab pèmèt fi la li menm li pa ka ansent nan maryaj la. Katriyèm koz la, donk ou wè nou mete katriyèm koz la dènyè a, se pou pa bliye l wi ki fè m ba ou l an dènye. Donk fi sa, ebyen si son sèvant de Dye ke li ye, ebyen si son moun Dye gen zye sou li, li kapab esteril pa pou la glwa de Dye. Pour la gloire de Dieu. Fi sa, Dye kapab pèmèt ke li esteril, epi ou ta di m frè Ferdinand, bon, si Bondye se li mande nou fè pitit, li di nou se pou nou fè timoun ranpli tè a. Kòman fè pou Dye ta dakò, ebyen pou yon fi pa ka fè timoun, pou Bondye ta dakò yon fi pa ka ansent, pou Bondye ta koz yon fi steril? Ah, ou ta sezi wè sa? Ay li nan Samyèl, 1 Samyèl chapitre premye, dans le verset 5 w ap wè Àn te steril, ebyen se Dye ki te steril Àn. E sa w pa ta panse? Se Dye ki te dakò pou Àn te steril. Nou potko konn sa non. Donk n ap vini sou sa. Donk nou ba ou 4 koz senpleman ki kapab pèmèt yon fwaye pa gen timoun. Donk kounye a la, nou si n ta ba w yon senkyèm, si fi la se yon moun ki fè enfeksyon ke l ye, ebyen si enfeksyon an fò sou li, sa pèmèt ke fi la pa ka ansent. Pou ki rezon? Paske a chak fwa jèm lan tonbe nan matris fi a, li p ap ka kenbe l, enfeksyon ap manje l. Donk sa ka enpeche ke fi a li menm, ebyen li pa ka fè timoun. Donk ou ta sezi wè sa, sa ka enpeche fi a pa ka ansent. E nou ba w 5 koz sa yo. San nou pa ba w detay, nan pwochèn videyo k ap vini, n a ba ou detay yo. Sa vle di pou videyo a pa tèlman long paske nou wè nou gentan pati la anpil. Donk, kisa nou vle di kounye a? Mesye yo, nan domèn ke se maji ke yo fè, oubyen se avèk yon moun ou te gen pwoblèm ki di ke ou pap ka gen timoun nan fwaye sa, inik solisyon se lapriyè. Pran de jenou, fè jèn, priye Bondye pou Bondye fè ènmi an wont. Sa se premye bagay ou ka fè nan kad maji a. Paske lòske yo di ke madanm ou pa ka fè pitit, yo di ou menm ou pap fè timoun, nan fanmi sa m pa dakò pou fè timoun ladan l. Donk plis ke se yon sèvant de Dye ou ye, inik solisyon an pran jenou. Epi Bondye vrèman ap pache, l ap fè bouch mechan yo rete tou ouvèt. Wa gen pou tande ti kras nan temwanyaj mwen. Sa se frè Ferdinand k ap pale. Dezyèmman, nou te pale, ebyen, domèn de pwodui a. Pwodui a, ebyen, fiy la, se kite planin nan, fè lopital. Ebyen, lòske w ap swiv lopital, ou kapab jwenn solisyon nan domèn planin nan ki kapab pèmèt ke ou pa ka ansent. Lè Ebyen se e e se lè twazyèm lan lè se ke se Bondye ki vrèman dakò pou fi a steril pou pa ka fè timoun sa fèt pou glwa de Dye konnen yon jou kanmenm fè lafwa Bondye ap baw timoun pase tout sa Bondye fèl gon rezon e an retou Bondye ap ba ou yon repons Bondye ap rekonpanse w donk lòske se Dye ki ta pemèt ke ebyen fi la li esteril se pou priye Bondye men tout sa yo Fò se yon homme de Dieu, fò se yon moun vrèman ki fòme, ki gen konesans pou kapab konprann koz sa yo. Lè ke se spèm gason an ki pa konplèt, se gason an ki pa gen kantite spèm pou l ta genyen, ebyen ki pou l ansent fi la, kounye a ou non sèlman ou dwe swiv lopital pou bwè dè medikaman pou doktè preskri w remèd e ou menm tou pa bliye ti tomat ou. Tomat son bagay kap ranfòse enèji ou e pa bliye manje anpil fwi, manje anpil fwi, manje tomat, manje kawòt, manje zonyon, pran ti legim ou, bwè lèt, tout sa yo e yo ap edew vrèman spèm ou paske lòske ou wè son gason ki anemi ou manke spèm se de se fwi ke ou manje, zorany sa vrèman bon vitamin C lè ou manje anpil fwi e ou bwè bon ji pwès ou ale lopital pou spèm ou kapab vrèman vin konplè, pou fi la kapab ansent. Pou sispann bay madanm ou pwoblèm nan fwaye a poutèt pitit ke l pa ka bon fanm. Donk nan 1 Samyèl chapitre premye dan le vèsè 5, e n ap ba w ti istwa sa pou w kapab vrèman wè ou menm gason kòman ke w dwe ede madanm ou. Donk e kòman ke ou dwe ede madanm lan pou l pa santi li nan strès tout jounen akoz ke l pa ka gen timoun, ou menm mari a, ou se yon konseye ke ou ye pou madanm ou. Nan 1 Samyèl chapitre premye, la Bib rakontre nou istwa de yon mesye ki rele, ki te rele ebyen Elkana. Elkana sa, se li menm ki te papa a ebyen wa Samyèl, oubyen pwofèt Samyèl, si w ta vle di. Donk Samyèl, m kwè, ok, se te pwofèt. Se Elkana ki te papa Samyèl. Samyèl, pitit Àn, yon fanm ki te esteril, pou la glwa de Dye. Nan 1 Samyèl chapitre premye, dan le vèsè 5, w ap wè sa. Elkana te gen de madanm. Elkana se te yon sakrifikatè osi paske l te konn al ofri ofrann a Silo chak ane. Donk nou p ap gentan ba w detay de vil Silo, men sòf ke nou konnen Silo se te yon vil andedan Efrayim, donk se te yon lye de repo kote ke chak ane yo te konn moute ay ofri sakrifis a Letènèl, se la tou lach Letènèl la te ye, te gen tanp, tabènak kote lach de Letènèl te ye. Donk lòske chak ane, ebyen, Elkana te konn moute Silo avèk de madanm sa yo ki se Àn e Penina. Donk, Penina se yon, ebyen, madanm Elkana ki te gen pitit, Labib di nou ki te gen de fis e de fiy. Ebyen, Àn se te yon madanm Elkana osi, men ki pa t gen pitit ou ki pa t ka fè pitit, ki te esteril a, e poutèt laglwa de Dye. Paske se Dye ki te pèmèt Àn te esteril. Donk, chak ane, lè Àn te konn moute Silo pou akonpanye Elkana pou al bay, ebyen, vrèman, ofri sakrifis a Letènèl, se te yon jou, se te yon moman de pèsekisyon. Se te yon moman de doulè pou Àn. Se te yon moman de estrès. Paske a chak fwa Àn rive, se yon jouman ke l ay pran anba bouch Penina. Se yon mepriz, se yon tapaj, se yon fawouch l ay sibi anba bouch Penina ki te konn ap fawouche Àn paske Àn pa t konn, pa t ka fè pitit. Men youn nan bagay m renmen nan istwa a, paske m pa ka fin rakonte istwa la, se yon videyo bon w a pral bouke ansanm avè m, ou pa pral vle gade videyo m yo ankò, yo twò long. Youn nan bagay ke m renmen nan istwa a, se paske Elkana, antanke mari de medam sa yo, Labib di nou ke Elkana te renmen Àn plis ke ebyen Penina te fè timoun, ki te gen timoun nan. E se si w ap wè a chak fwa ebyen Penina, ebyen Elkana l ofri sakrifis, li toujou bay Penina ebyen pati pa li avèk timoun yo, men kanta pou Àn li konn bay Àn double pòsyon, paske li te plis renmen Àn pase Penina. Kiyès ki pa t gen pitit la? Se te Àn. E yon bon jou, lè Àn rete konsa, Àn santi l gen pwoblèm, Àn santi l twouble paske l pa ka fè yon pitit avèk Penina. Ebyen, kisa, ebyen, la w a pral wè kisa, ebyen, Elkana fè yon deklarasyon. Sa m renmen nan deklarasyon, wi. Elkana di konsa ke, ebyen, Àn, poukisa w ap plenyen konsa? Àn, poukisa w gen tout pwoblèm sa yo? Àn, poukisa w ap panike tèt ou konsa? Tande non. Èske w pa konnen mwen menm, antanke mari w, mwen vo plis ke 10 pitit gason? Tande wi, yon deklarasyon. Madanm ou k ap plenyen paske li pa ka gen timoun. Cheri, èske w pa konnen mwen menm la, mwen se yon pitit gason pou ou? Mwen se premye pitit gason w. Dabò, sa yon timoun ka fè pou ou, m ka fè l. Menm jan w ka voye yon pitit gason, m ka voye l pou ou. Se Bondye k ba l pitit, n ap priye pou lè Dye deside pou l bay yon pitit pou l ban nou l. Men mwen menm se pa yon pitit ki fè m marye avè w. Se pa yon pitit ki fè m renmen w dabò, se ou ke m renmen. Lè m fin renmen w, m a renmen pitit ke Bondye pral ban nou an. Avèk lafwa, avèk lanmou sa, w ap ede fi la demegri sou pye, w ap ede fi la soufri, w ap ede fi a, w ap ede l nan strès li. Men se pa joure l ke son milèt ke l ye. Se pa joure l paske l pa ka fè pitit w ap kite l, w ap malmennen l, ou p ap ba l manje, ou p ap fè ti soti avè l, ou fè fi a kòmsi santi son timoun ki ret ansanm avè w, se pa sa ke l ye. Elkana di, Ebyen Àn, mwen vo plis ke 10 pitit gason pou ou paske w genyen m la. E sa te fè Àn plezi. E se la w ap pral wè, lòske Àn, yon dezyèm ane, lè Àn moute a Silo, l al ofri sakrifis ansanm avèk Penina, Àn santi l twouble, l al lamante devan Letènèl. E lè Àn ap lamante, Bondye tande vwa l, ebyen li bay Samyèl. Ou ta sezi pou wè, Àn ki pa t ka fè pitit la, premye pitit Bondye bay la, selon pwomès, ve ke l te fè a Letènèl, Bondye bay Samyèl ki te devni wa ann Izrayèl, ki te devni sakrifikatè ann Izrayèl. Ou ta sezi wè sa. Donk, Samyèl se te un prophète aussi de Letènèl, e Samyèl te fè Bondye plezi. Mwen vin di w apremidi a, nan pwochèn videyo, n a kapab vrèman eksplike w tout koz ki kapab pèmèt kisa yon fi, ebyen, kòman ke ou menm pou w trete madanm ou, kòman madanm ou menm kapab trete w, donk pou n kapab evite plis pwoblèm nan fwaye nou konnen k ap soufri, ki pa ka fè timoun, nan fwaye ki gen pwoblèm yo, nou vin di w se pa fòt fi a. Nou konnen gen limenna vre p pa vle fè timoun. Gen limenna vre p ki toujou ap bay mari yo pwoblèm. Men, se poutan sèvant de Dye yo, okontrè, yo ta renmen gen yon bebe. Yo ta renmen, lè yo wè yon lòt fi ap jwe ak yon bebe, se yon kè chire ke l ye, se yon doulè ke l ye. Se pa yo k pa vle ba w yon bebe, men se sitiyasyon an gen dwa se maji paran gen dwa ba w pwoblèm, gen dwa se pwoblèm satanik avan moun nan te konvèti. Nou gon kilti vodou ki trè mal Ayiti. Gen dwa se ou menm gason an ki manke vrèman e byen kon jèm, ou gen dwa pa konprann. Gen dwa, fi la te konn ap fè planin nan mal konprann pandan l te jèn, pwodui chimik lan ka bay pwoblèm. Gen dwa se pou la glwa de Letènèl. Men plis ke se pou la glwa de Letènèl, Dye ap rekonpanse w. E kèlkeswa tip de yonn nan 4 karakteristik sa nou sot site la, pran jenou, Bondye kapab pase avè w. E nou, si w renmen videyo a, ou pataje l. Lòt semèn nan, m ap vini pou m kapab ba w temwanyaj ke mwen menm frè Ferdinand, nan maryaj pa m, Bondye ban m yon pitit fi sou 6 zan maryaj, tande. E mwen pa t panse. Sou 6 zan maryaj, Bondye ban m yon pitit fi. E madanm mwen pa t janm sibi lenjistis yon jou anba bouch mwen poutèt pitit, paske m pa t montre l se pitit ki te enterese m, men m te montre l se li dabò ki te enterese m. Tchaw tchaw, que Dieu vous bénisse. À la prochaine occasion.